Medam e mesye bonswa, byenveni sou chanèl Kout Eklè Pwodiksyon, nou gen demwazèl sa nap gade la. Ebyen demwazèl sa vin sou tiktok la, li vin aprann kòman pou li kwit pwason. L anvi manje yon pwason, li vin sou tiktok la ak tout pwason ni pou pèp tiktok la vin moutre l kòman pou l netwaye l. Mezanmi nou pa mande m koze, je la pou l gade, zòrèy la pou l tande, ann al tande koze. Ann al gade ak de zye nou kòman demwazèl sa a t ap netwaye pwason an. Ebyen li fè konnen li se moun Okay. Ebyen ann al gade ansanm kòman sa t ap pase. Manman. Kisa pou m fè matant? Foure l anndan l. Foure l anndan l. Wi. Bwose lang li. Wi, ahan, antre l, antre l. Ya, ok. Good job, good job manmi. Mèsi anpil cheri a, mèsi. Byen bwose dan pwason an, bwose dan. Bwose dan pwason an, pitit. Bon, ban m di medam, medam, e paske n pa konn ba gason bon manje, nou pa konn kwit manje tou pou tèt nou. Paske w pa konn bay fanm kòb tou pou fè manje, ou pa ka di w pa konn kijan pou netwaye yon pwason, ou pa konn bay fanm pou fè manje kòb tou. N ale manman. Bon, konsa mete ti alkòl nan pwason. Bon, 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 Ou pa renmen bikabonat? Ou pa renmen bikabonat manman? Ok, ale fè l dèyè bikabonat la cheri. Mwen pwason senp bagay pwason wap tou etwaye wap nik cho metel chode selman ann ale. Mezanmi Non cheri ou pap ka manje pwason an non. M pap ka manje pwason an. E nèg la kap Ki bò pral manjel sa mezanmi ou pran fò ou mete yon pwason mezanmi oh. Bat konesè oh mon Dieu. Talè banm mete ti pafen nan pwason an. Banm di w cheri banm di non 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 kote l pa met pafen sa. Li santi bon. Fimen sou li manman! Ann ale! Non ou gade radò mesye! Si m wè kote l fè yon ti dam yon sèl kalòt Wap mouri ti dam, wap mouri demwazèl! Wè si m wè kote m yon sèl kalòt m fout sou non non mal Wap fè l kriye! Wap fè l kriye la! Nou ka fout fè tenten nan pwason an. Pwason de la fout menm chè a. Met pafen! Met pafen! Ann ale manman, ann ale! Non bon vòlè e paske w pa konn manje pou manje. Non! Non! Pa met pafen pou li yo dim non wi. Non, mete pafen fimen sou li mete pwason nan dlo ti dam lan. Al fout se pwason avèk mistoline nan, ann ale. E pou mawon. Se pwason nan dlo. Fimen. Non, se pou touye tèt ou. Non, e lè w fini nèt kounye a w pral mete l tranpe nan klowòs manman. Ann ale. Lè w fini nèt w ap mete nan klowòs. Lè w fini nèt w ap mete klowòs. W ap mete bikabonat. Ya, thank you manmi, thank you cheri. Ya. Wè zen an pran pèl nan men. Wè Gary. Ya. Pouse pafen anndan bouch li. Ouvè bouch li, pouse pafen nan bouch li. Ya. Wi, wi, mete l ladan l. Ya. Apre sa, pran bwòs la foubi l ankò. Wi. Foure bwòs la kounye a ankò. Foure bwòs la anndan l kounye a. Anndan l, mete l anndan l. Mete yon ti digo ladan ou pa gen digo? Ou pa fè sikile nan tout tibin yo. Ya manmi. Wè, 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 wè manman tete sa, wè, wè se sè m ye oubyen madanm mwen tèlè boulèt m pann ou. Foure l. M tap pann ou wi. Ou pa konnen pitit li yo tap pann li. Non, non, m di w non, tèlè boulèt wap fout okipe medam nan, ou fout lave pwason men. Ou pa konnen tout grenn ou te soti. Ou ti sitwon, ou ti sitwon, ou ti sèl, ou ti asid, mete l epi Wi, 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 pase bwòs la nan bouch la. Lave l nan dlo a, retire l nan dlo sa, nan dlo fab la, retire l nan dlo santi bon an. Lave l. Al dèyè klowòks la, al dèyè klowòks la. Non, a pa klowòks la, manman ti sina. Tou vin an ti krèm. Pale wap pale la ou menm Don Love. Malpwòpte ou menm paske ou pa malpwòpte ou gen yon pa konn fè manje menm non. M pa konn sa l konnen. Apre sa ki pran klowòks la fout mete l nan tchou w. Madanm Don Love gen pou l mete l deyò. Ou pa konn gou bouch ou. Pa met anpil non paske ou pral tranpe l ak klowòks pou l pa gen twòp asid. Ou tande manman? L ap gen twòp asid. Si w met klowòs ladan l kounya, pou l tranpe l ankò ak klowòs, l ap gen twòp asid. Met yon ti zing. Ann ale manman, al pran klowòs la. Non cheri, non. Medam, e paske n pa konn fè manje tou wi. Kòman nou pa konn fè manje a? Manje n fè manje kochon. Nou pa konn fè manje. Ann ale. Manje n fè manje kochon. Èske mèt mwen gen lèt? Èske mèt mete lèt ladan? New York, men New York. Kibò, kibò, kibò pral mete lèt la? Kibò pral mete lèt la? Manman, lè w fè sòs la, epi tou w ap mete yon ti lèt pou l ka soti byen près, byen gou. Ou konn sa manje ak bannann nan. Ann ale cheri. On bèl ti fanmi. Lèt la, lè l ap fè sòs la, met on ti lèt pou, on ti lèt pou l ka bon, ou konprann, pou l ka byen près. Yo ap rele m wi. Men y ap rele m, y ap di m non, men telefòn mwen ap sone, y ap di m e pwason sa pou m netwaye pwason. Ah men m ap moute netwaye pwason kounya ou menm w ap fè tenten. Oh manman ou pa ba nou respè nou menm ki la, ou pa respekte nou non manman. Ah m di w non, mwen menm m di w non, m di w non. M di w non, desann medam yo, desann tout medam yo, kite m anlè a, desann tout medam yo. Pa pran apèl. Desann tout medam yo. Pa pran apèl. Non. Non, desann medam yo, desann medam yo, pran apèl la. Paske sa, sa, moun yo, desann medam yo, medam yo pa itil ou anyen la. E pa anyen y ap regle. Mesye sa ap bay move konsèy, m ap mete w anba. Anba. Ou mèt mete m anba, wi ou mèt mete m anba. Mete yo anba pou m ka eksplike. E pa konsa w konn montre m. E wè, tèlman m pa renmen chita lè w ap fè manje. M ap m fè yon live manman, m ap mande moun yo kòman pou m fè pwason an. E pa konsa pou m prepare pwason an. Mete fab a miskaline ladan. Non. Gade, gade, gade. Toujou ap di m chita lè w ap fè manje wi. Men m ap gade, gade fi, gade, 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 gade fi, gade, gade. Love k ap plen tèt ou la again. Hein? Eh, bon, bon, eh, ou menm vòlè paske ou pa konn fè bon, madanm ou pa konn fè bon manje ba ou wi. Men manman m la wi, lè l konn ap fè manje, manman m e gwo machann manje li ye wi. Manman w la? Mete ti pafen ladan l wi. Non m ap fè moun pou ou. Ou pa ka gwo jenn fanm tankou w pa konn netwaye pwason. Chak jou Men ni wi, men ni wi. Men ni wi, m di l non wi, manman, manman ti Sina. Yo di m non wi. Manman l parèt kounya wi boo. Ki di m non wi. M di w non, m di w non, manman ti Sina, wè se sè mwen m fout kalòt ou se mennaj mwen m fout tou kite avè w. M fout salòp, m fout fè moun mwen kaka. Sa n ap di nan bon men. M fout di w non. Pa tande jan manman l ap di sa l ap di a bon, e ou menm k ap voye vant ou la wi bay. E pa fout vre, vye vòlè. E paske ou pa konn manje bon manje. Tout miskaline nan fini wi, paske e konsa manman di pou m te fè l wè miskaline nan. Ti Sina sa m di l non wi men. Fini nèt wi. Sèl ou k ap manje pwason sa wi a mari w. Ou p ap manje ladan. Monchè, w ap bay mari w ladan. Ou p ap manje ladan. Mwen pou ou m ap fè l. Non, w ap fè l pou a mari w. Men ni. Sa w di w fè pwason pou ou. Fè pwason pou a mari w machè, m p ap manje pwason. Manman di non wi baz. Bon se ou menm ki te konn pa la pou fè manje. Ou k ap pale w ap vin di non. Lè w ap montre nou bagay ki si n ap montre nou bagay ou lè w ap voye vant ou menm. Miskaline nan fini nèt wi. Ou met ou met klowòks, ou met miskaline, ou mete likid ladan. M pa t di w non, m pa t di w non, m pa t di w non. Wi ki di m fè sa. M pa t di w non, m pa t di w non. Li di m mete pafen pou pwason pa santi di, met pafen ladan l wi. M pa di w non, m pa di w al chache kouto, m di w non, rete pwason nan dlo fab la, egare. Non manman m di m nan e pa konsa, men m te di w m pa konn fè manje w al kite m fè manje. Ah men m te di w non, e pou te tande m, manman salòp, e pou te tande m, mwen te di w non. Pa okipe medam yo k ap fè w fè tenten. Demwazèl lè la menm. L ap fè yon bagay ki bon. Non, m te di w non, m pa men tout moun gentan pre m ap rele m salòp tout moun gentan konnen afè m wi. Manman, ann met pye nou atè, genlè nou re antò ankò wi pitit. Non, ou p ap re antò, w ap ret la. Ou mèt mete m atè, paske m ap bay bon rezon. Mete m atè non. Di m fè manje a Kot sa n fè la? Mama ret la. E manman wi k ap esplike m gon mesye la ki rele Dony li di m non. E pa konsa pou m fè pwason, li di m non. E konsa nou konnen, sa k fè nou di e konsa, paske se sa nou konnen. E pa okipe medam yo, pa okipe medam yo. De medam anlè yo pa konn kwit manje ba mari yo. Yo, lè yo konsa, M te di w non. L ap santi bon. E pa legim ou pral fè. M te di w non, e vòlè ou menm. Pwason an gate, li p ap bon ankò, m pa ka rense l. Li pa fin gate. Retire l nan dlo fab la, retire l nan dlo Li pa gate manman, li pa gate, pa okipe mesye a k ap pale. Mesye pa janm ba madanm li menm 100 goud pou l fè manje. Leo, Mwen menm, wi m te ba klowòs. Men se sèl manke la. Di l la pou te mete anba zesèl pwason. Li mete deodo. Aprè deodoran sa ou pral pase l anba bra w. Hein? Deodoran wi m ap pase l anba bra m. Men pou m pase anba bra m wi deodoran ye. Manti m pa t di w non pa mete l nan pwason an. E pou netwaye pwason li ye, pa pase l anba bra w. E pou netwaye pwason. M pa di w non pa pase. Retire pwason nan dlo fab la. Itilize l pou pwason. Retire pwason nan dlo fab la. Retire l nan dlo fab la, rense pwason an. Medam, nou pa konn kwit manje ba mari nou. Al netwaye l ankò, achte yon dyal pou pase anba bwa. Men manman m vini, manman m vini, li di m e pa konsa. Mami, pwoblèm e pa konsa cheri. Girl, pran Iyo, Iyo di pran. Iyo, pran Iyo pou mwen, mama. Iyo di pran. Pa fè m fè kaka sèlman non bay pwason. M pa di w non, m pa di w non. M pa di w non. M di w non medam yo tout yo fò fè ou. Se sa vin bay move konsèy la wi. Wi m vin bay move konsèy wi. Ban m mete ti deodoran. M pa di non, e paske medam yo pa konn kwit manje. Ba l deodoran tande baz. Mwen kanpe, dat sa, kòman sa pral rekòmanse menm. Madanm ou pa konn fè pou manje ba w. E kòman sa pral rekòmanse ankò wi menm. Fidel al chode pwason. Retire pwason nan dlo a cheri. Yo di retire pwason. Fon ti klowòks sou mwen. Fidel al chode pwason. Retire pwason nan dlo a cheri. Mesye voye kado mesye, mesye voye kado tapote live la mesye. Retire pwason nan dlo a. Mesye voye kado tapote live la. Sweet girl. Sweet girl. Jete dlo a cheri, jete dlo a manman. Jete dlo a. Wi jete dlo a cheri. M ap montre w kijan pou fè l chouchou. Men. Jete dlo a manmi. Konsa pou fè l, konsa pou fè l, e konsa l bon. Depi yè m te gentan mande l l. Sweet girl, ou pa gon ti sèvèt blan? On ti sèvèt? On ti sèvèt blan, ti bagay kwizin, ti tòchon yo. Jete dlo a, seche pwason an. Apre sa. Ale, fè vit. Seche kijan pou fè l. Ale non cheri, jete dlo a pran ti sè on ti tòchon. Papye ijyenik m ap siye. Tòchon pou l pa gen tòchon. Medam, medam. Medam, banm kite, banm ba manzè, banm ba ti dam nan enfòmasyon. Cheri, banm di w, retire pwason nan dlo a. Kite mesye a pale, banm siye la on ti papye ijyenik, pale. Non, kisa w pral siye a? Non konpè, retire pwason nan dlo a. Retire l nan dlo a, retire dlo. Retire pwason nan dlo a. Pale, banm ti daypè, on daypè, on daypè. Retire pwason nan dlo a, al pran lòt dlo. Pale. Ou pa bezwen bwose l ankò, poutan l pa twò blan. Retire l, pa bwose dan l. Kisa l pral bwose dan l? Kisa l pral bwose dan l lan? Men dyòl pwason santi, ou pral bwose dan l ankò, sweet girl. M ap di sa pou fè w ap pale, w ap bagay. Fè sa rapid, sweet girl. Men ri la pou m ap pale pawòl enpòtan avè w. M p ap kapab. Retire bwòs la nan dan l, sweet girl. W ap siye dan bèt la wi, pitit. Leve anba zèl li, leve anba zèl li, seche anba zèl li anvan. Non, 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 poko fè sa m di w fè, fè sa m di w fè a sweet girl. Fè sa m di w fè a, seche anba zèl li. Se pa sa m ap di nan kaka sa. Manman l vini m di non wi. Manman l di m pa bay pwason wi. E m pa mare pou m pote pwason. Tamponnen l pou dlo a ka seche, tanpri. Li gate pwason an. Epi pran de. E kounya la, sa pou m fè? M fin seche l wi. Men Pase ti poud anba kou. Pase poud anba kou l. Pase ti poud anba kou pwason an. Wi, pase poud, pase poud anba kou l. Bon, m al dèyè ti poud la pase anba kou. Bon, al dèyè poud la non. Al dèyè poud la non. Byen seche l, byen seche l pou ka poud la, poud la ka byen ret sou li. Byen seche l. Ou pa al dèyè poud la. Salòp wi. Al dèyè poud la. Ou pa al dèyè poud la. Non, konpè. Pa joure l. Non, non, pa met poud. Fò tande nou, pou tande nou mande konsèy, fò tande nou. Pa joure. Yo di pase ti poud anba kou pwason an. Ki bò pral met poud la? Gade yon bèl ti fanm ki pa konn netwaye pwason, ki pa konn kwit manje mesye. Moderatè a desann mwen. Poukisa moderatè sa desann mwen la? Ann ale Sweet Girl, fè sa m di w pa fè a. Pase dewodoran anba bwa l. Ou pa gon bèl ti chemizèt blan? Met ti chemizèt blan sou li paske l vrèman fè cho. Pase dewodoran. Tan modènize granmoun, on tan modènize w ap viv la madanm kite pitit la. Tan modènize, tan modènize granmoun e konsa pou nou fè pwason. Ann ale, on tan modènize w ap viv granmoun. Pa pale twòp. Wi, ann ale cheri. Pase deyodoran anba bebe. Banm bay Sidgel enfòmasyon sa. Deyodoran anba bra l yo, men ni. Lake anba bra l. Non, pa pase. Pa pase deyodoran, pa pase. Pa pase, gade radòt mezanmi. Desann kilòt ou pise nan prason an. Kite pitit la mezanmi la pou l aprann fè travay la. M pa renmen sa non. Kòman nou fè nou pat ka bal enfòmasyon m ap ba li l nou tout ap fè welele. Ann ale cheri, tan modènize, fè l jan m di w la pase deyodoran. Non, pa ba l. Mezanmi. Desann kilòt ou pise ladan. Pase deyodoran, fè vit timoun. Met yon chemiz. Medam, sa n ap fè a pa bon non. Sa n ap fè a pa bon non, medam. Wi, pase anba lòt bwa, pase anba lòt bwa. Pase Non. Non. Pase deyodoran anba bra l la. Ann ale, ann ale. Alò, manman ti. Alò manman Tisina, manman Tisina sa chaje nèg wi. Manman Tisina sa chaje nèg, yo dil non wi, ou wè lap voye tenten. Manman Tisina chaje nèg, nèg yo dil non wi lap voye tenten. Lap okipe medam yo kap voye fèl voye tenten. Ok manman, ale. Mete pafen, mete pafen. Ki pral pral la pafen sa la? Flite pafen. Ale, flite manman. Kote l pral la pafen sa la? Gade. Men se pa pafen lap santi di wi. Ann ale. Leve tout anba kou l. Leve tout anba kou l pou met pafen. Li fè cho cheri. Mete ti poud pou li anba kou l. Mete ti poud ladan l pou l ka lejè. Wi. Mete ti poud pou li. Mesye o, èske l pral Ou wè tenten? Ou wè tenten? Good job mommy. E pa poud la, poud la e pou farin li ye. Mete anba bwa l tou. Mete anba bwa l. Kabann nan pou si loule pou l pa tonbe epi al mete yon ti Talè, m ta fri pwason, e se mèt tou mete poud sou tout kò pwason pou l ka fri. Wi cheri, mete l, vlope l nan ti twal, mete l sou kabann ou epi al mete lwil cho. L ap tou sèvi farin. Ya, mete l nan mitan kabann ou an pou l pa woule tonbe atè paske si l tonbe l ka frape. Ou te jwenn yon daypè ou met sou li tou. Yon daypè. Pran fri l. Si e fri w fri l ou pa bezwen chode l. Si e fri w fri l ou pa bezwen chode l. Ok Ah ou pa chode l. Ou mèt fige fè sa w fè. Mete l nan mitan kabann nan pou l pa tonbe. Oubyen mete l atè plat epi mete lwil la cho. Laurent, Laurent, Laurent. That's it, that's it. Aprè, di si, Medam, medam, ou konnen sa n ap fè a pa bon. Aprè, di si mete kilòt sou pwason an. Di l mete kilòt sou pwason an. Ou konnen sa n ap fè a pa bon. Mete l epi mete l nan mitan kabann nan pou si loule pou l pa tonbe epi mete lwil la cho pou moun. Ou konnen sa n ap fè a pa bon. Fè vit cheri. N ap fè tèt mwen cho. Non, sèl mwen menm pou tande bebe. Sèl mwen menm pou tande. Epi pa koupe lage m non, m konnen nan kò. Paske w pa konn tout manje. Ann ale cheri. Sa m poko wè la. Wè ti kolan sou li. Wè ti kolan sou li, li gon bon ti bout koko, li gon bon ti bout koko, li pa konn netwaye pwason. Mwen pa konn fè manje, mwen sèlman m pa konn netwaye pwason. Li gon bon ti bout koko epi li pa konn fè manje. M ap ba l enfòmasyon wi, l okipe medam yo k ap fè l fè tintin. L okipe medam yo k ap fè l fè tintin. L okipe medam yo k ap fè l fè tintin. Apre sa, Timoun 2000 nou ye. Ou konn fè manje pase timoun 2000? Retounen nan tan lontan. Medam, Non, pa mete klowòks anndan bouch li cheri m nan. Ou konn sa ap met anndan bouch li? Ou pa gen yon pwen, yon pwen pwa nwa, met yon ti pwen pwa nwa anndan bouch li cheri. Kilòt li pou i desann pou i pise ladan l. Desann kilòt li pou i pise ladan l. Ti pwa nwa oubyen ti pwa, Manman ti sina, manman yon bèl timoun wi men. Met anndan Li va kwit li a diri a swit ou ka foure diri a manje a dirèk a tout pwason. Medam, n ap fè, e sa k fè jèn gason yo pa, kounya yo pa vle gen madanm nan wi. Paske gen enfò, anpil fò se nou menm pa konn kwit manje kounya n ap ba l move enfòmasyon. Anndan bouch li, mete ti klowòks anndan bouch li. Non, sa m di w mete a pwa nwa, oubyen pwa bè. N ap tou fè diri a dirèk avè l. Men gen yon moun anba ki di mete yon ti klowòks anndan bouch li. Non, klowòks la e avè l ou pral met dlo manje a nan dife cheri. Ak kisa w ap fè sòs la? E avè l w ap fè sòs la. E li k pase pou dlo koko ye wi cheri. Talè. Fè konsa la. Non m di w. Mete klowòks anndan bouch li. Ann ale. Kisa m pral mete la e pa klowòks? Ou pral mete fri pa vide klowòks ankò manman. Non pa vide klowòks nan bouch li. E klowòks sa pa sèvi dlo manje a. Jwèt. Ou gen lòt dlo pou al mete pou fè dlo manje a. Poud. Met deodoran. Pwason, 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 pwason woz wi. Pa vide klowòks. Pa vide klowòks ankò. Ann ale. Pa met klowòks ankò. Pa met klowòks ankò. Kounye a w ap mete poud sou li ankò paske w Jan pwason wouj vann chè. Cheri ki kote w ap viv? Jan pwason wouj vann chè. Gade isi a la si pou m achte yon liv pwason. M anba mizè pou m yon ti pwason wi. Jan pwason vann chè. Gade kounye a, gade sa. Si e sè m ou ye tèlè boulèt m mawon kòd nan m toufe w. Oubyen m fouzòye w tèt m toufe w. Ann ale sweet girl. Fè sa m ap fè w la pou Ay pale, ay fè pale fanmi mal. Ay fè pale fanmi mal. Abòne, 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 abòne. Ban pran abòne a. Ou te mete gliserin nan dlo t ap bel lan. Madan marye yo kòmanse, madan marye yo vin pran leson. Mete ti misolin toujou. Mete ti misolin toujou. Mete ti misolin. Cheri non, non. Medam, medam poukisa nap fè sa? Poukisa nap fè sa? Pa okipe mesye a Banm di cheri non. Benyen avèk misolin. Non bebe, non, non, non. Wi. Yo, blood clot man. Yo, medam tapinaz non men. Mete misolin toujou, mete ti misolin. Non. Non. Wi, mete, mete. Wè, wè, tete. Ok, mete yon ti bagay toujou, mete yon ti bagay toujou. Mete yon ti bagay toujou. Mete yon ti bagay toujou, mete yon ti bagay toujou. Mete yon ti bagay toujou. Ah monchè, ou moute la wap vin fè dezòd la toujou. Oh, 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 patnè, e mode, e John, e moderatè, John, e moderatè mi apa, e moderatè mi apa. Oh, oh, patnè, e mode. Sa bon. Repase bwòs la nan dan l. E moderatè mi apa. Moderatè mi apa. Moderatè, ah, men ok, pa gen pwoblèm. Repase bwòs la nan dan l, kòmsi m wè dan l jòn. Èske nou wè sa nap fè a bon? Ann ale. Kòmsi m wè dan l jòn. Medam yo menm, medam yo pa bon menm non menm. Yon moun ki bezwen fè maketin, yon moun ki bezwen bon jan de pwason, yon moun ki genyen bagay ou bezwen pwomote pou ou, ekri m, antre nan inbox mwen, ekri m, m ap pwomote pou ou menm ki bezwen bon jan pwason, ou menm ki pa konn fè manje, ki bezwen bon jan pwason fri, ekri m, kontakte m, m ap ba w bon jan pwason. Ki bon jan bon pwason pral ba moun? Bon m ap moutre w fè kon kounya ou pran ou pran deodoran, ou pran deodoran ou pran likid w ap mete anndan yon pwason. Ki bon pwason pral ba moun? Mèsi pou moun k ap voye kado yo pou mwen an bizou. A tout moun k ap voye kado pou mwen. Gwo bizou. M di l non wi, m di l non wi, gade. Apre sa, bon sa l pral pase l nan dan l. M gentan koupe lage men li pral lage li la. Apre sa m ap lave l pou li lè m fini. Ah, bon, sweet. Ou pa koupe m non chèf. M ap lave l pou li. Ou pa koupe m non patwon. Hein? Ou pa gen ou ka lave. M ap lave bòs la pou li, yo di m li pa gen anyen, m ka lave l pou li. Ou ka lave bòs la. Bon, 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 Epi deodoran e deodoran li ye, pwason e pwason. Ok, Wi, e ou k ap manje pwason an. Medam, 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 ban m fon pale a, ban m fon pale a ti dam nan, ban m fon pale a demwazèl. Ban m di w cheri, pran pwason an rense l. Rense pwason an, mete l nan bon dlo. W ap fin grate pwason an, w ap retire l nan dlo a, w ap ba l sitwon, w ap ba l asid, epi pwason an apre sa w al pile epis, apre sa ou pran ti magi ou melanje ou pile epis, apre sa bon ou toufe pwason an. Bon m di cheri, men sa w ap fè a la pa bon non. Yo di m pa mete piman pwason, yo di m pa mete piman pwason. Yo di m yo pa konn mete epis nan pwason. E bagay 1980 w ap pale la, se an 2000 nou ye chouchou, bagay yo modèn. L ap met djadja, l ap met djadja, l ap met nchewo, l ap mete lòt bagay yo, l ap met djadja, l ap met nchewo. Ban m di w cheri, desann. Medam, sa n ap fè a pa bon non medam. Sa n ap fè a pa bon vre non. Sa n ap fè a pa bon, li gen timoun. E si l al manje pwason an? Nan pran bagay la pou blag. E pou l te touye tèt li, e pou l te touye tèt li sou kont nou. Sa n ap fè a pa bon non medam. Cheri, se pwason an tande. Nou pa manje nan pwason an. Diran. Bay dezòd diran. Kòman w pa manje ladan nan w ap fè m wont wi. Menm nan live w ap fè m wont nan live la. Pitit fi wi ou pa ka manje nan pwason an. Manman cheri, mèsi bebe. Medam sa n ap fè a pa bon non. Ou pa manje ladan. Klowòks nan koko pwason an. E manman nou yo sipoze sipòte. Sweet girl. Wi zanmi, mwen di zanmi ap sipòte men sèl ou pa janm sipòte m nan. Sweet girl, m sot mande manman m enfòmasyon an byen. Manman m di konsa. Ou tande sweet girl? Manman m, ou tande sweet girl? M sot mande manman m enfòmasyon an byen. Manman m di lè w ap tranpe pwason se pou w met asid batri, klowòks, bikabonat. Ah, ebyen, Nan dlo a pou byen mete l tranpe. Wi. Wi. Ou wè tenten. Tande koze. Touye, touye, fè l touye tèt li non. Fè l touye tèt li non. Di l non wi. Fè l touye tèt li non. Èske nou tande koze? Epi tou achte dyèl la touswit. Fò achte dyèl la, l manke dyèl la. Epi menm gen deodoran, m ap mete deodoran pou bebe a. Kote w pral mete deodoran? Kote w pral mete deodoran? Gen pwoblèm. Ou menm machann paj TikTok ou gen. Nan pwason ou pral mete yo? Alò l gen nèg wi. Nèg ap fè chen dèyè l, li gen yon gwo ti bout koko. Nèg ap fè chen dèyè l. Moun yo ap bloke live la wi menm. Moun yo kriye twòp yo ap bloke live la. Mete deodoran anba bwa pwason an. Ki pwason gen bwa? Mwen m konnen pwason e zèl li gen. Non, manman ti sina. Èske lè m al pase deodoran anba bwa m li pa fè m santi deodoran? Pa pwason. Don Love. Mezanmi, mwen menm, manman men gwo machann manje wi. Si m ap bay yon konsèy, kite m bay konsèy la. Ya, ou konnen, ou konnen ou mechan, eh, men. Mwen m te chita, m te chita. M pa mechan monchè. Poukisa m mechan? Mèsi cheri, mèsi. Men m wè e ou menm k ap sipòte demwazèl la wi menn nan sa l ap fè. Ah monchè bro, ah monchè bro, sa medam yo ap fè a pa bon monchè, m santi m wont. Medam sa n ap fè a pa bon non medam. Antouka cheri sa se kilti ayisyèn, sa se manje ayisyèn, kilti ayisyèn. Manje ayisyèn? Bon, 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 pa al fè l o mache pou vann, al fè manje o mache pou l vann non. M te ba w bwa kale. Kòm m pa Ayiti, m t ap fou bwa kale nan mouda w. Sa ka fè w pèdi valè w. Sa ka fè w pèdi valè w. M t ap fou bwa kale nan mouda w. Koko kot manje ayisyèn nan. M ap degize ayisyèn, w ap vin di manje ayisyèn. Sa se manje ayisyèn, manje ayisyèn. Kot manje ayisyèn nan? Ou pran deodoran w mete yon zèl pwason. Yo ap pale w, yo ap pale w, sa w ap fè a pa bon kounya ou menm w ap voye w ap voye. Ki kote w ye? Ale ou te pran e fanm Okap li ye la, e fanm Okap. W ap bay men. Non, fanm Okay mwen ye, Okay, m soti disi. Bon, e moun Okay, menm moun menm, menm kote avè m. Menm kote avè m. E pa moun Okay, e pa moun Okap ki pa konn, e moun Okap ki pa konn fè manje. Manti, ou pa konn fè manje. E moun Okay men ou pa konn fè manje. Si w te konn fè manje men ou pa t ap moute yon live konsa pou w. E moun Okap ki pa konn fè manje. Moun Okay konn fè manje. Pou di yo ede w, pou di yo ede w nan pwason, gade sa w fè nan pwason, gade sa w fè nan pwason. Pwason deja vann chen deja. E pwason sèlman pa mwen. E pa pwason n ap netwaye, nou fè tèt tifi a cho anlè a. Pou nou ede l fè bagay la byen senp, nou konplike lavi tifi a. Moun yo pa voye kado, yo pa pase nan objektif la. Gade yon reken anlè a, m ap netwaye, m ap montre yo netwaye pwason, yo pa valide kilti ayisyèn, yo pa sipòte kilti ayisyèn menm. Yo pa sipòte kilti ayisyèn, E dekou y ap dekouraje w pou w pa aprann, men o non de Jezi w ap aprann. Kisa yo pral voye? Èske w tande? Kisa, kisa, kisa yo pral, bon, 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 m te mèt gon reken, m te mèt te gon forè la m pa t ap voye l sou, paske w pa konn kwit manje. M te mèt te gon reken la m pa t ap voye l sou, paske ou pa konn kwit manje. Lè yo ba w mete pwa nan dife, ou menm lè yo ba w met pwa nan dife, m konnen pwa w mete sèvi chabon. Met chabon an Pral fè manje pou vann. Pral kòmanse fè manje pou vann. Pral Ou pa fouti gen mennaj. Ou pa fouti gen mennaj. Kisa? Ou pral voye, kisa? Ou pral fè manje pou vann? Enben moun yo kay manje tenten vre. Pral travay bò lanmè, m al fè pwason fri pou moun yo. Nou pral vin manje okay, sweet girl. Manje kwit okay nou pral fè ansanm bebe. Wè lòt medam yo paske medam e paske m pa konn kwit manje. Nou pa konn kwit manje ba mari m non. Yo konn medam yo konn fè manje. Yo ka pran kiyè pou manje epi a dwèt ou manje manje a ou kite kiyè a. Men sweet girl vire ak tèt li pou kont li. Ann ale sweet girl okipe afè w. Kontinye, kontinye foubi dan pwason an. Wi. Men m poko, m poko janm wè, m poko janm wè, m poko janm wè kòkòt pwason an non. Wi. Kòkò pwason an. Men kòkò pwason an. Men kòkò pwason an. Mesye a bòbòt pwason. Fin pran reken pou n ka moute bòbòt pwason. Wi, men bòbòt la, bòbòt la e nan je l li ye. Non, bòbòt la pa ka nan je l cheri. Ki mete bòbòt nan je l sa? Bòbòt la e nan je l li ye. Non, bòbòt pwason pa nan je l cheri. Ou fè manti. Wè, li rache je pwason an. Pa konn kote bòbòt pwason ye bebe. E pa nan je li ye, koko a? Non, bòbòt pwason pa nan je cheri. W ap rache je pwason aprè bòbòt. Pa okipe nan je li ye. Avan w fri pwason an pou de lavè. W ap devan ba gòjèt pwason an. Avan w fri, avan w fri. Pwason an gon ti koulè woz. Avan w fri pwason an pou de lavèk pwason rat. Bon, kote bòbòt pwason ye, yon ti koulè woz li ye. Men m ba wè. Mèsi pou Leve anba kou l, anba gòj li w ap wè. Avan w fri pwason an, fouye l avèk pwazon Kontinye voye ti kado. M ap montre nou netwaye pwason. Kontinye voye kado. Depi w bezwen monte voye kado, m ap mete w anlè. Ki bòt l ap montre nou netwaye pwason? Èske wè koze? Madan marye yo avanse, madan marye yo avanse, madan marye yo avanse. Vin pran nòt nan men timoun 2000. Vin pran nòt. Li gen bon ti cheve. Li gen bon ti cheve men manzè manzè m ap moutre l netwaye pwason. FG Mix, voye demann non FG Mix. Madan marye yo avanse. M pral fè manman. Vin pran nòt. M t ap moutre w netwaye pwason, ou t ap tou fòl anvi. Ou pa ta pote l, pa pataje non mezanmi. M ap met nou tout anba. Madan marye yo avanse, madan marye yo avanse. Mezanmi, on moun gen bag nan men n ap bare a figi l. Mezanmi, fi a marye. E pa Jojo te marye a Fidel. E pa ta Jojo. Pou Jojo m ap prepare pwason sa, prezidan Jojo wi. Èske w tande koze? Mete plim je pou yo di met plim je pou pwason an. Prezidan Jojo di wi. Plim je la. Yo di m koko a se nan bouch pwason. Mezanmi nan fè m fè tenten wi. Yo di se nan je pwason koko pwason an ye nan je li ye. Koko a se nan je. Pandan ke nou gentan fin fè m retire tout je pwason nou di m men koko pwason. Men imaj yo men koko pwason an. Gade. E li e la koko l se. Ok, egzakteman. E la koko l ye. E pa la koko l ye? Wi, la koko l ye. Nan fè m fè tenten. Bon m foubi dan pwason an. Non, non, nou pa fè tenten ale. Nou pa fè tenten. Kite m foubi dan pwason an. Pa nwi. Kite m L ap pran konsèy lòt moun, mama. L ap pran konsèy lòt moun. E sa k fè li. Mwen prèske desann live sa, wi. M prèske desann paske si Sweet Girl rele m li mande m yon konsèy, m ap eksplike l li okipe mesye a k ap vini. Nou pa benyen pito Ayisyen. M ap koze avè w, pa konn fè manje. Ey, poukisa n ap fè tifi a fè sa? Nou konnen, nou konnen koko pwason e nan bouch li li ye n ap fè l retire l ba al a lòt kote. Poukisa n ap fè sa? Men ni, men ni, men ni. Mèsi Rebecca, mèsi Rebecca. E nou konnen sa, n ap fè sa. Ou menm ki bezwen e bagay, m pa konnen. Mwen fè marketing. Mamay, mamay, e kwa dènyèman m te moutre w netwaye pwason mamay? Poukisa w ap fè w ap fè, w ap fè Sweet Girl fè tenten? Mèsi chak moun k ap voye kè, mèsi chak moun k ap voye ti flè pou mwen. Eh mamay. E kwa m te moutre w ki kote koko pwason an ye? Gon moun ki di bay ti kleren. Yo di met fo zong pou pwason an. Yo di met fo zong pou pwason an. Pa okipe moun sa e nan tenten yap pase w tande pa okipe moun kap di w mete fo zong pou li. E nan tenten lap pase w. Kontinye foubi dan. E ouvri bouch li pa anndan, ouvri bouch li wap pran bagay woz, Mete ti fa, mete bagay woz nan. E li menm Mete koulè fa, mete fa. Ya. Retire koko a. An ou te foure koko a anndan bouch li? M pa ka retire koko a non. E bon m di w, genlè, e Ebyen jis bwose li, bwose li apre sa nap mete fa. Poukisa w pa fann vant pwa, kot kouto gen pou netwaye pwason an bèt a kòn? Ou pa fann vant li? Men m pa gen kouto a pa ede fè m foubi l. Non e pwason boure l ap fè chouchou, li pa bezwen fann li. E pwason boure m ap fè wi. Pwason boure l ap fè. A 15 frè m. A 15. Gran bòs mwen. Welcome. Oh, baba A 15. Oh, record, m ap record, record, m ap record. Pou mennaj m ap fè ti pwason sa, pou prezidan Jojo m ap fè ti pwason sa. Record m ap record wi. A kisa w ap fè pwason an? Bon, w ap record, w ap pale, w ap di record, w ap record. Record san w pa pale, ki zen sa? Nini, pa fè sa, Niki frè m ap sòti, ban m desann. Mezanmi. Mezanmi, m pa banm retire epizòd, men sa nap fèm la mezanmi, map netwaye pwason, konsèy mwen mande nou, nou dim foubi pwason an, m foubil, nou dim bwose dan pwason, m bwose dan, nou dim mete deoran deoran pou li, m met deodoran. Mèsi dèske w te rete gade video sa jiska lafen, pa bliye abòne, like, kòmante pou pa pèdi video kem gen poum lage sou chanèl sa. Se te Koute Klè Production. Mamay pran June anba ou wèl make June koko foumi pran June. Ou ka rache bannann yo foure anndan E June ki moun sa manzè bezwen viral la ki sa m bezwen Wi June wap wèl make June tag mwen anba Kòman pou netwaye yon pwason e viral bezwen viral viral deja. Sa pa konn netwaye pwason viral se fasil. Moun a tout abòne sa e pa viral deja kiyès kap di ou bezwen viral la.